kòd la, sa n ap fè? Nou gade adwat, nou gade agoch, epi nou di nou pral Pari. Men nou pa t menm konnen kisa nou ta pral fè. Men sof ke, lè sitiyasyon an difisil konsa, Nu Look, de pa eksperyans nou, nou konnen se siksè l prale. Se sa k fè, m te di m prale, m pa menm konn kisa m ta pral fè. Men, m ap aplodi kouraj tout mizisyen yo paske fò m di n ke nou rantre Pari jedi, men m rantre, m rantre, tout moun t al nan repetisyon. Tout moun nèt al nan vandredi, repetisyon an, m ap mande moun aplodi Wadou paske mwen menm m t ap eseye konsève vwa m, se Wadou sèlman k chante pou mwen pandan m t ap eseye korije bagay. Donk, se pou montre nou ke se yon travay dekip. Li pa t fasil, li te mande anpil konsantrasyon. E lè m wè Mimi pa kontwole ki monte sèn nan, youn nan premyè fwa m p ap ban n manti, e nou tranble. Nou tranble paske nan sal kote m te chita a, se la Charles Aznavour te konn chita. Nan lòj la. Se la Michel Sardou chita. E la Lady Gaga chita. Alò pou sa k pa konnen yo, pou sa k ap poze kesyon kisa Olympia de Paris vle di? Se la tout gran yo, tout gran mizik mondyal yo pase. Donk li pa t yon plezantri pou nou, li pa t yon plezantri pou peyi nou ke nou t al reprezante. Donk se un peu plus fort que nous, se pa Nu Look nou t al defann, se bikolò la, se Ayiti. Alò ou menm ki konprann ke w vle batay a sa Nu Look sot fè a, E ou menm li ye. Paske nou menm, valableman, nou reprezante peyi nou. E nou gen anpil mizisyen ki te konprann enpòtans yon reyisit pèfòmans de a l'Olympia de Paris. Yo rele nou pou nou felisite nou. N ap pale de yon prezidan tankou èks-prezidan Joseph Michel Martelly. Li rele pou l di, konpliman e mèsi pou sa w fè pou peyi a. N ap pale de Shabba. N ap pale de Ti Joe Zélie ki fè yon sòti. Paske m te sot tonbe sou sèn nan. E tankou n te wè, gen moun ki te sòti pou yo te kouri a sa, pou yo te diminye, minimize sa ke m te fè an. Men gras ak Ticket Magazine e Frantz Duval ki te la, ki te gen yon videyo ki te byen plase, li fè tout moun wè ke se pye m ki te frape lè m ap retounen monte sèn. Donk ki te mete tout rimè sa yo sou poz. Epi nou gen kiyès ankò? Bon, Michael Guirand, Roberto Martino ki tèks e ki di konpliman. Epi tout sa k pa rele yo nou konprann yo. Epi nou aksepte tou. Paske se pa tout moun ki ka apresye bagay ki gran. Donk mèsi ankò a nou menm ki fè deplasman. Nu Look, bèl ekip sa. Ap kontinye travay pou l pote mizik lakay li pi wo. Mèsi. Mèsi.